Nou se Centrale à Une. Bon, m salye nou e laprès pou bon travay nou ke n ap fè nan kominote a, paske nou te tou senpleman alète nou epi nou moutre nou fè ak de prezans e san yon goud pou kominote nou. E donk travay la se ke ansanm ak kominote nou se chita nou chita, nou gen lontan nou gen poto sa yo nou gen sou tout seksyon an, e donk nou wè poto yo y ap pèdi, e poto yo lapli ap bat yo, solèy ap bat yo. De konsè avèk kominote a, nou pran desizyon sa jodi a, nou fè rankont sa pou nou enplante poto yo. Donk se sa k fè nou fè yon komite chak kote e chak moun nan zòn nan nou pral kòmanse apati de lendi. Nou pral kòmanse e se youn dè rezon ou wè nou te gen yon notab la k ap sipòte nou, an palan de pastè Dieunoi k ap ba nou sipò l fason l kapab, epi ak tout kominote, tout sitwayen ki gen nan zòn nan, nou pral fè yon sèl travay. E apati de lendi, nan non popilasyon an, nan non pèp la, poto yo ap kanpe. Paske nou wè ke pafwa nou pèdi nan poto yo, e kominote a lè yo vin vòlè se lannuit y ap dòmi, yo vòlè ladan yo, nou pa vle pèdi rès poto yo, donk kominote a leve vwa yo byen wo pou ke nou enplante poto yo. Konbyen poto nou gen anviwon pou seksyon an la? Antou, kounye a la, nou gen 85, nou te gen 86, 91 poto, yo anlve 6, donk nou gen 85 poto ki la. Men èske nou gen materyèl disponib? Èske se n ap tounen avèk kesyon konbit la pou tout moun ede nou fason pou n kapab plante poto oubyen èske nou gen teknisyen EDH ki sou plas ki pou montre nou kòman pou nou monte poto yo? Premyeman, nou gen teknisyen EDH k ap vin fè liy lan pou nou. Teknisyen EDH ap vin fè liy lan pou nou, epi nou menm avèk machin popilasyon an n ap kanpe nou fouye poto. Jodi a. Jiskaprezan, nou nan demach yo. Paske kòb la nou toujou di sa, se yon kòb ki te debloke pou kanivo nan seksyon kominal la. Men m te vin estime ke nou pa gen wout, si n al kite kanivo, l ap yon gagòt. Donk mwen menm k ap dirije seksyon kominal la, nou di kòb sa a, n ap batay pou nou fè dezafektasyon pou kòb la vin sou kouran, pou nou alimante yon pati anndan seksyon kominal la avèk kòb sa a. E se youn dè rezon byento dè tout medya lokal ke mwen pale yo, m panse ke nou pral ede m. E m pral mande minis planifikasyon. M pral mande PM Ariel Henry kòb sa a gen anviwon plis ke 3 zan depi l sou kont meri de Laskawobas, n ap mande l pou debloke kòb la pou popilasyon an jwenn kòb sa a nou alimante zòn nan pou zòn nan elektrifye. Sa vle di. Lajan sa a toujou rete sou kont meri a men pwotokòl dakò a se konsèy administrasyon premyè seksyon kominal la. Èske w konfime. Jiskaprezan kòb la la, nou fè swivi e nou sot pase chèk la la, kòb la la, li o sèvis de la kominote Petifondyèn. Kòb sa a nou genyen pou Tifon e pa gen pèseswa moun ki ka manyen kòb la. Se ke nou menm nou fè travay pou nou fè. Se lajistis ki pou pran men, e lajistis, lapolis ki pou pran responsablite yo. Paske lè nou arete, si nou arete, yo pa gen dwa arete pou 1 lage pou 2. E donk nou panse ansanm ak kominote nou, n ap toujou batay pou nou wè kòman n a redui to ensekirite an nan seksyon kominal la. Men sa k enpòtan, seksyon pa m nan m ap dirije a gen anpil pwoblèm. Premyèman, nou gen sou tout seksyon an, se pa tout kote nou gen dlo potab pou moun bwè. E nou pa gen sante, nou pa gen sante, nou pa gen elektrifikasyon, se pou bagay sa n ap batay la. E nou pa gen wout. Donk nan sans sa pwoblèm nou anpil men n ap mande Leta a leve men yo pou seksyon kominal la. E n ap mande PM Ariel Henry, n ap mande minis planifikasyon an kòb sa ki nou genyen sou kont meri Laskawobas la pou l debloke kòb sa, pou l dezafekte kòb la pou kòb la vin sou kont EDH pou ke nou alimante zòn nan. E se rezon sa ki pèmèt ou wè rankont sa fèt jodi a pou popilasyon an mete men nan poto yo pou nou kanpe poto pou nou alimante kouran. Montan kòb la konbyen l ye? Li 7 milyon 47 mil 800 goud. Ki dènye? Dènye mesaj mwen ke se avèk PM Ariel Henry, kòb sa a ki bloke nan planifikasyon, yo di m yo pa jwenn pwotokòl dakò kote nou te siyen pou dezafekte kòb la pou nou voye l sou kouran, nou bezwen kòb sa a, nou p ap fè kanivo, pwoblèm pa pwoblèm kanivo nou gen, nou gen pwoblèm kouran pou PM Henry avèk minis planifikasyon an Ricard Pierre ban m otorizasyon pou ke kòb sa a vin jwenn seksyon an, pou ke kòb sa a desèvi kominote a, pou yo sispann etidye, pitit yo etidye nan lanp tèt gredam. Opòtinite pou m pale nan mikwo. Nou se Centrale à Une.